Sa se yon bòn nouvèl. Zanmi m toupatou k ap tande, ou menm ki ta renmen etidye, kèkfwa ou pa ka vwayaje pou al etidye, ou dimwens ou pa gen gwo lajan pou peye yon inivèsite. Èske w konnen sou entènèt la ou ka aprann metye w vle a? Gen anpil antrepriz ki deside mete edikasyon a la dispozisyon de tout moun ki ta renmen aprann. Jodi a nan videyo sa, nou pral aprann 10 platfòm ki ka pèmèt ou etidye pandan w lakay ou. E sa k pi bèl la, yo asosye a anpil inivèsite de grand renome entènasyonal pou ba w diplòm ou pandan w lakay ou ak entènèt. Ret branche. Non pa m se Ricardo Raphaël, zanmi pa w la. Jodi a nou pral aprann 10 platfòm ki ka fasilite w etidye depi w lakay ou. Premyèman, nou gen Coursera. Coursera se yon platfòm ki asosye l anpil inivèsite nan mond lan pou demokratize edikasyon. E sa k pi bèl la, pandan w ap etidye lakay ou a ritm ou, lè w fini, ou ka gen yon diplòm ki rekonèt. Se pa nenpòt diplòm, diplòm ki rekonèt pa de gran inivèsite nan mond lan. Kisa w ka etidye sou Coursera? Sou Coursera, ou ka etidye syans de done, administrasyon, enfòmatik, ou ka aprann lang, ou ka aprann devlopman pèsonèl, ou ka aprann syans sosyal, ou ka aprann istwa, ou ka aprann matematik. Gen anpil domèn ou ka etidye sou platfòm nan. Gen posiblite si ou vle aprann yon bagay, konekte sou òdinatè w, konekte sou laptop ou, konekte sou telefòn ou, kòmanse aprann. Dezyèm platfòm nan se Khan Academy. Khan Academy se yon tèt chaje. Ladan l, ou jwenn tout kalite fòmasyon sòti nan primè pase nan segondè rive nan inivèsitè. Sa k bèl la, w ap etidye gratis. Pran tan w, vizite Khan Academy. W ap jwenn matematik, fizik, chimi, istwa, biyoloji, tout kalte grad, tout kalte nivo. Donk se senpleman konekte epi vizite platfòm nan pou wè ki kou k ap bon pou ou, k ap bon pou pitit ou, k ap bon pou fanmi w, epi tou fè yo etidye. Twazyèm platfòm nan se edX. edX se menm jan avèk Coursera, kote ke yo asosye avèk anpil inivèsite nan mond lan, tankou Maryland University, Harvard University, anpil lòt inivèsite nan mond lan pou pote yon fòmasyon de kalite pou tout moun ka gen aksè avèk edikasyon. Donk, ou menm ki ta renmen etidye nenpòt domèn ki gen rapò avèk administrasyon, fizik, chimi, biyoloji, medsin, avoka, ki ta renmen etidye digital marketing, tout kalite domèn, konekte, chèche domèn ki ke w te vle a. Donk, fòmasyon yo gen ki gratis, gen ki k ap mande pou peye pou ka jwenn diplòm nan. Donk, sa vo lapèn. Olye w ap pèdi tan w pou w ap bwoze sou entènèt la, li enpòtan pou aprann yon bagay avèk tan lib sa. Vizite edx.org. Katriyèm platfòm nan mezanmi se Alison.com. Alison se yon lòt tèt chaje ankò paske l gen anpil fòmasyon nan domèn biznis, domèn sante, teknoloji, ou aprann lang ladan l. Sa k bèl la, li bay de seri sètifika pou ka prezante bay nenpòt patwon pou montre ke w te aprann domèn ke ou vle eksele ladan l nan. Monte sou Alison, vizite epi bay tèt ou yon ajenda, bay tèt ou yon orè pou kòmanse travay, etidye pou wè kòman ke ou te ka gen diplòm sa yo. Diplòm gen ki gratis, gen ki mande pou peye. Donk, vizite platfòm nan e w ap wè sa m ap di w la. Senkyèm platfòm nan mezanmi se Codecademy. Si ou menm ou ta renmen vin yon devlopè, yon pwogramè pou aprann domine HTML, PHP, pakèt lòt kòd. Donk, Codecademy ap montre w sa sou de ti chèz. Si ou menm ou ta renmen travay nan domèn coding, donk se yon platfòm pou w vizite. Ladan l, w ap wè tout kalite kou ki genyen. Donk, lè w fin yon pwogramè, ou fin yon analis, ou fin yon kodè, donk ou ka jwenn anpil djòb nan anpil konpayi k ap chèche jan de moun konsa. Donk, jodi a la, monte sou Codecademy, kòmanse etidye pou w ka genyen konesans nan domèn coding. Mezanmi, sizyèm platfòm nan, si w ta renmen vin yon bon fotograf, ou di mwen si w ta vle aprann fotografi, se Creative Live. Donk, sou platfòm sa, w ap aprann anpil bagay ki gen rapò avèk kreyativite, fotografi, etc. Donk, li p ap mande anpil tan pou jis vizite Creative Live. Donk, gen anpil masterclass ki pral aprann ou kòman ou vin yon kreyatè, ki aprann ou vin yon fotograf. Gen plis ke 2000 klas, 2000 klas ki disponib sou sit sa. Donk, ou menm ki ta renmen aprann nan domèn kreyativite, nan domèn design, nan domèn art, nan domèn fotografi e videografi, donk platfòm sa se pou ou. Setyèm platfòm nan mezanmi se Udemy. Udemy gen yon libreri de plis ke 100 000 kou kote ou ka aprann biznis, teknoloji, art, fotografi, kwizin, tout kalite kou. Donk, ou menm ki ta renmen aprann nan domèn ou ta renmen aprann nan, monte sou udemy.com, chwazi kou w lan, kòmanse etidye. Gen kou ki gratis, gen kou ki peyan. Men sa ki esansyèl lan, li vrèman fasil pou itilize. Li vrèman fasil pou aprann nenpòt domèn sou li. Ale sou Udemy, al chwazi kou pa w la jodi a menm. Paske li pi bonè se granm maten. Uityèm platfòm nan se LinkedIn Learning. LinkedIn Learning li gen plis ke 16 000 kou nan domèn karyè, nan domèn marketing, nan domèn devlopman pèsonèl. Gen plis ke 17 milyon moun k ap aprann sou sit sa. Donk, ou menm ki ta renmen aprann, monte sou LinkedIn Learning epi tou kòmanse aprann. Li te asosye avèk lynda.com. Donk, yo fè yon sèl pou yo ka demokratize edikasyon nan mond lan. Ou menm ki p ap fè anyen lakay ou, ou menm ki ta renmen aprann yon domèn pou w meble konesans ou, pou plante konesans nan tèt ou, vizite LinkedIn Learning ki asosye avèk lynda.com pou w ka aprann jodi a menm. Nevyèm platfòm nan mezanmi se Udacity. Udacity se yon bagay tèt chaje. Sou Udacity ou ka aprann pwogramasyon, ou ka aprann tout kalte bagay ki gen rapò a digital marketing, SEO, ou ka aprann anpil bagay ki gen rapò a biznis, teknoloji, etc. Sa k bèl la, yo asosye tou avèk Google, avèk Facebook pou yo ka pote de sètifika lè w fin pase kou sa yo. Udacity, Udacity. Donk, degaje nou mezanmi, aprann, aprann, aprann. Dizyèm platfòm nan mezanmi pou n fini se Edureka. Edureka se yon lòt tèt chaje ankò. Sou platfòm sa, li bay anpil fòmasyon sou pwogramasyon, sou devlopman aplikasyon, sou teknoloji, sou cloud computing. Li bay anpil fòmasyon. Donk, jodi a la menm, pase sou edureka.co, la w aprann anpil bagay sou afè pwogramasyon ak teknoloji. Donk, li pa janm twò ta pou aprann yon bagay nouvo. Monte sou platfòm yo, chwazi kou w renmen an, epi plante konesans nan tèt nou. Gwo mèsi espesyal a chak moun ki t ap gad videyo sa. Si toutfwa w twouve videyo sa enteresan, pataje l a yon fanmi w, a yon zanmi w. Konsa, konesans lan p ap ret yon sèl kote. Abòne avèk chanèl la, e n ap wè nan yon lòt videyo menm jan ankò. Tchaw!